Bonjou lemond, bonjou frè m, sè m, fanatik La Famille Loto Haïti Pòdepè 345, kòman nou ye zanmi m, kòman nou ye fanmi m? Zanmi m, maten an la m leve, m santi m kontan, m santi m fyè dèske m fè 2 premye lo yèreswa. Men a paske m pral vin relanmwe, m pral vin kriye bengo. Non, nou konnen l deja. Wi, m se Loto Haïti Pòdepè 345. M di nou chanèl pa m nan rele Anyen pa ta prese ki wont. E m toujou goumen. E m di w lè m travay, m pa travay ni pou dezyèm ni pou twazyèm lo. Depi m fè dezyèm, twazyèm lo, m manke travay. Se kòmsi m t al lekòl, m fè, bon mete m fè mwayèn 4. M pa menm fè yon bon mwayèn 5. M fè mwayèn 4. Epi e pa gwo vigil non. E paske m goumen anpil zanmi m. M travay anpil zanmi m. Pou m reyalize gen yon premye lo. Pou m reyalize gen yon dezyèm lo. M goumen anpil. Sa fè m di w prete m atansyon zanmi m. Lè w mete yon like sou videyo a, videyo a ede m. Videyo a ede m zanmi m. Lè w mete yon like sou videyo a. E si w al Gen moun, m kòmanse ansanm avè yo, k ap pase a 50, 60 mil abòne. E si w al pran konparezon mwen menm avè yo, w ap wè m bat rekò nan zafè lotri. Dèfwa bòyèt la ka ap maltrete nou. Ok, dèfwa bòyèt la ka vle toufe nou. Men kanmenm, ou mèt espere, Loto Ayiti Pòdepè ap fè yon dezyèm lo kanmenm. Paske m travay di zanmi m, m goumen, m leve bonè. Ok. Lè w fè kalkil New York, Florida, Georgia, ki se 9 karaktè. 9 karaktè, yo ka ba w 5 karaktè menm. Premye boul la ka ba w 5 karaktè. Dezyèm nan ka ba w 5, twazyèm nan ka ba w 5, ki tan pou 15. 15 miltipliye pa 3 ba w 45 zanmi m. Apre sa pou retire 7 karaktè nan yo. Aprè 7 karaktè a pou retire 3 nan yo pou lage nan vip. Se pa fasil zanmim. Li difisil anpil. Se sak fè zanmim, lè w banm yon like, ou banm yon pataj, ou fè kèm kontan. Lèm jwenn 2 3 grenn abòne, ou fèm vin fòse plis. Enben zanmim, nou gen dwa pa renmenm, men m konnen nou renmen sa map fè a kanmenm. Ayisyen pa sòt, yo konn sak bon pou yo. Ben, bonswa entènèt. Maten an la se lendi 14 oktòb 2024. Nou vin pale de bòlèt, nou vin gade kisa n ka fè. Èske n ka fè yon premye lo? Wi, yè apremidi m te di w fò n travay pou n wè yè dimanch lan kòman lendi nou ap ye maten lan. Enben zanmi m, maten an nou gen yon bèl lendi. E nou gen sante, e yon moun ki te jwe avè m, w ap fè yon ti kòb. Ou te nan vip ou ka fè yon ti kòb paske nan maten, ou te fin fè 57 ki te fè dezyèm lo. Sa vle di petèt si w pa t pèdi kòb fich ou, ou te ka di m w ap jwe New York nan vip, nou konnen M bay boul, m bay pou Georgia, ou vle jwe Georgia, ou jwe l. Ok? E ou te ka di, a, banm jwe Florida. M pap jwe New York. W ap fè yon ti bagay kanmenm. Ben, bonswa entènèt. Ou konnen l deja, se Loto Ayiti Pòdepè 345. Maten an la, zanmi m, nou vin prezante w kèlke karaktè. Pa bliye ou ka kontakte Loto Ayiti Pòdepè nan +1 829 651 16 77. Se la w jwenn Loto Ayiti Pòdepè 345. Si w rele m pou m bay segye. Ay, depi w rele m se dyalòg ou vin bay. Ou pa bezwen menm pran chans lan. Pase madanm nan jalou. Ay, m deja di w sa. Ay, m respekte tout fi. Ok. Zanmi m, nou gen Georgia ki jwe 583, 24 03. Nou pa t gen karaktè sa yo. Nou pase akote. E Florida te jwe 282, 32, 94. M te gen aksè pou m te fè maryaj 32 pa 28. Men 32 te soti twòp. Enben zanmi m, pami 3 grenn boul m te gen pou kore, m te gen 28 nan yo kòm dezyèm grenn boul pou kore. Ebyen nou pase avèk premye lo a andedan Florida zanmi m. Men la m pap vin ba w manti, m pa bay di w m te fè 28 nan vip, non m pa fè 28 nan vip. Rete tann pou wè. Epi New York vin jwe 679 39 85, nou pase avèk premye lo a cheri. Kòm boul la ki te pi move andan vip nou nan tchèk nou. Nou pase avèk 79 andedan vip nou zanmi m. E chanèl mwen fè 2 premye lo zanmi m, m pa ka esplike w kijan m santi m fyè, kijan m santi m alèz maten an la zanmi m. Ok. Ebyen la zanmi m, maten an la kisa nou pral fè maten an la ki se 14 oktòb. M t ap pale w, yè m t ap pale w de 28. M di w m te ka kite 28, se pou jodi a m te gen 28, men m di non. E 28 gen aksè pou l soti chak 14. Chak 28. Se konsa 14 gen aksè pou li soti chak 28, chak 14. Se sa k fè nou toujou marye boul sa ansanm le 14, le 28. Yo konn ba yo pou 29, pou 27, yo konn ba yo pou 13, pou 14. Enben, yè yo pa kole yo ansanm. Kisa yo fè? Yo ban nou 28, 82, yo ban nou 82 premye lo yè ki te 13 oktòb 2024. Mezanmi m, lè w ap fè kalkil la, fò w plase tèt ou pou pote bon rezilta. Malgre dèfwa fanatik yo pa merite l, men kanmenm zanmi m, n ap travay pou yo, yo se fyète nou. Ok, yo se fyète nou zanmi m, paske pèp mwen an, espesyalman pèp nwa m nan se fyète m, paske m ta swete genyen pou m ede yo, men elas, se sa m ka ba yo, se tan m ka ba yo, m ap ba yo tan. Ebyen zanmi m, nou pral pale de maryaj. Nou gen 3 maryaj maten an la. Pa bliye ou bezwen VIP Segi, ou ka rele Loto Ayiti Pòdepè 345. Nimewo a disponib 24 sou 24. +1 29 651 16 77. Se la w ap jwenn Loto Ayiti Pòdepè 345. Ok. Ann deplase pou nou wè. La, sa nou pral fè la? Premye maryaj nou, nou gen 24 pa 77. Sa se premye maryaj nou gen pou maten New York, Florida, teke Georgia. Si m pa jwenn chans, videyo a ka valab pou jounen an. Men depi m jwenn yon ti chans, m ap pote dezyèm vèsyon videyo a pou nou. Men se ou menm ki pral enterese m avèk yon like, yon pataj. Ok, dezyèm maryaj nou gen 37 pa 84. 37 pa 84 se dezyèm maryaj pou jodi New York, Florida. Ou menm ki Sendomeng, bon kòm prèske pa gen Ayisyen Sendomeng ankò paske jan nou wè bagay yo ye la, bagay yo difisil. Ok, zanmi m, nou gen 07 pa 87 ki se twazyèm maryaj pou maten New York, Florida, teke Georgia pou jodi a. Ok, men èske ou pral pataje videyo sa, èske ou pral mete yon like sou li? Si ou pral mete yon like sou li zanmi m, l ap fè m byen. Gade, ou ka pataje videyo sa toupatou. Ki jan ou pral pataje l? Si w dekouvri w la premye fwa, w ap wè ekriti wouj la vè ladwat, w ap peze l. L ap mennen w sou 3 vèsyon. Premye, dezyèm, twazyèm. W ap toujou jwenn li sou dezyèm nan. W ap retire sou dezyèm nan, w ap mete l sou premye a. Apre sa, w ap fè bak. W ap al gade ti pous la, w ap peze ti pous la. Gon flèch nan mitan, w ap peze flèch la, w ap pataje l nan tout gwoup ou vle. Depi ou fin teke l, l ap ouvri, l ap ba w tout aplikasyon w genyen. Si w lage nan gwoup WhatsApp, l ap fè nou pi byen. Nan gwoup Facebook, l ap fè nou pi byen. Paske m wè gen gon gwoup ki gen 3, 4, 500 moun ladan l. Poukisa w pa lage m ladan l? L ap fè m byen si w lage lyen chanèl la ladan l. Ok! La zanmi m, lè w fin fè sa, ou fin peze ti pous la, sa vle di ou moutre m ke ou renmen sa m ap fè a. Ou ka pa renmen m, paske m pa bezwen w renmen m. E m gon moun ki renmen m deja. Men zanmi m, m ap bezwen pou w renmen sa m ap fè a zanmi m. Depi w renmen sa m ap fè a, n ap ka avanse. Ok! La nan zafè boul pè zanmi m, nan zafè boul pè, gen 3 boul pè nan men m. K ap ban m pwoblèm maten an la zanmi m. Ki boul pè yo ye? Nou gen 66 ki parèt devan je n kòm premye grenn boul pè. Nou gen 77, nou gen 2 zewo. Sa e 3 boul pè nou genyen. Men zanmi m, kisa n ap fè pou boul pè sa yo? Ebyen zanmi m, boul pè m pral veye plis maten la, m pral veye 77 e m pral veye 2 zewo. Si w gen yon ti bagay, soutni 66 a yon ti bagay. Pase m ap gen 66 pou aprè midi. Ok? Men zanmi m li parèt devan je m maten la, m pa ka kite l. Pase tchèk mwen mache l ban m 66, m pa ka kite l. Ok! La zanmi m nan zafè loto 3, e nou gen 837, nou gen 824, nou gen 848, nou gen 878. Pa bliye, moun ki vire boul toujou genyen zanmi m. Depi w vire, toujou genyen. Depi w di w pa jwe a revè, se pa boul dyab yo ye, ou k ap rete zanmi m. Ok! Nan zafè boul cho zanmi m maten la ki se 14 oktòb 2024. Nan zafè boul cho zanmi m, premye boul cho m konseye w m gen nan pla men m nan platfòm nan maten la pa lòt ke 24 42. 24 42 se premye karaktè m gen pou maten an la zanmi m. E dezyèm karaktè ki sou lin n ap chèche, pa lòt ke 37 73. Boul sa yo sou lin n ap chèche yo ki poko vle monte. E answit, nou gen 48 84. 48 84 se yon boul n ap chèche ki poko vle monte. E m gon boul, m pral chanje l pou yon lòt. Se te 45. M ap kite 45, m ap jwe 74 nan plas 45 lan. La zanmi m, m gentan pale w de 4 grenn boul. La nou pral ba w 78 87. E anplis n ap ba w 07 70. Gon boul m ap swiv m pa ka kite. W ap teke l pou mwen. W ap teke 15 51 pou mwen. Zanmi m, m ba w 24, m ba w 37. M ba w 48, m ba w 74. M ba w 78, m ba w 07. E anplis, m di w teke 15 pou mwen. Zanmi m, se frè pa w la, fanmi pa w la, Loto Ayiti Pòdepè 345. Ede m pataje videyo a. Paske anvan mwa sa fini, nou te ka fè m rive a 5000 abone, sa t ap fè m byen zanmi m. Babay, n ap kwaze nan lòt videyo. Pa bliye se frè pa w la, zanmi pa w la, Loto Ayiti Pòdepè 345. Babay, se t on plezi pou m t avè nou maten an. Tchaw!